Martine Moïse lage yon dyare nan kan PHTK ki pa piti. Genyen ansyen senatè Edo Zenny ki vin reponn pou Joseph Michel Martelly, e l deklare ke yo mete Martine nan sant, pase tèt li pa fin dwat. Aprè l fin viv yon bagay konsa, pa gen anyen madanm nan pral di la a ki montre ke li kòdyòm. Men sa k pase? Imedyatman l site non Martelly, tout lè phtk wè l fou on sèl kou. Martine Moïse lage on dyare nan klan phtk. E pa bliye, se nan pati sa a Jovenel Moïse te ye, li t al patisipe nan eleksyon, epi l te vin prezidan nan peyi Dayiti. Nan wikenn ki sot pase a la, se ke mes chers frères et sœurs bien-aimés, genyen pwosè sou asasina prezidan ki t ap dewoule nan tribinal federal nan lakou Miami. Konprann byen. Nan dezyèm jou Martine t ap temwanye sou sa k te pase a, gen 2 non l pral site. E Ariel Henry, li te deja depoze plent kont misye. Martine Moïse te deja depoze plent kont Ariel Henry. Li site non Ariel, e non sèlman sa tou li site non Joseph Michel Martelly. Men w ap wè, pa gen pyès moun ki vini pou pran pou Ariel, men yo vini yo pran pou Martelly. Sa k pase? Pa gen pyès moun ki vini ki di, a non, sa y ap di de Ariel la, se pa sa, patati patata. Men, si Claude te di nou se homme de consensus, homme de haute culture, men omwen te ka gon moun ki vini ki di nou menm ti pawòl sa. Pa gon moun ki vini kanpe pou pran pou Ariel Henry. Men pou Joseph Michel Martelly, ayayay gen Bondye. Moun soti tout kote pou tonbe frape, e sa ki ta pral etone nou se deklarasyon Senatè Edo. Senatè Edo di, Martine ap bay manti. Bon, si l ap bay manti ou konnen verite a, mwen menm se verite a m ap chèche konnen. Si l ap bay manti, ou menm ou konn verite a, enben vini, vin temwanye, ou ka vin temwanye wi. Ou ka vin temwanye senatè. E mwen menm mwen m ta renmen limyè a fèt pa rapò avèk deklarasyon ansyen majistra Okay la te fè a. Parenn livre fiyèl. E Gabriel ki te pale konsa l te konn sa l ap di a. Pase pou moun livre on lòt, se sekirite yo pou yo retire. Moun ki te fò pwisan, moun ki te fè yo mal pou rive sou a, m just remove yo. Sa k pase m livre w. E kiyès ki kontwole sekirite prezidan Jovenel Moïse, li te Joseph Michel Martelly l pa lòt. Genyen de kretyen vivan ki di, a manti, Martine pa site non Joseph Michel Martelly vre men li site non Ariel. M pa konn si w konprann kot tout deklarasyon yo ap vini e non gen k di w Martine fou, sa k di w li bay manti men se sou dosye Joseph Michel Martelly a sèlman. Yo pa ale sou kesyon Ariel Henry a. Yo tout klè sou Ariel la yo pap manyen l men pou Martelly a yo ap plede jiska mayimi. Men kiyès ki te pwopoze Ariel Henry? Kiyès ki te fòse Jovenel Moïse aksepte Ariel Henry? Li pa lòt ke Joseph Michel Martelly. Li pa lòt ke li. E ki moun k ap sekirize prezidan an ankò? Se menm Joseph Michel Martelly sa a. E imajine w prezidan fin nome Ariel Henry. 48 èdtan pa pase non prezidan asasinen, sa k pase? Eske Jovenel pat aksepte pou ke li demisyone? Paske raple ou depi nan mwa jen, gon dokiman ki siyen. Dokiman sa di klè, premye minis san prezidan. Konprann byen pèp ayisyen. E sila ki di, wi, Martine pat site non Joseph Michel Martelly andedan tribinal la, tande byen. Ase, e pa moun ki te la, men k ap di de koze. Oubyen moun yo te voye reprezante yo, zòrèy yo pa t tèlman twò bon. Dezyèm jou, seyans la ap dewoule kote Martine Moïse t ap bay temwanyaj li nan tribinal federal Ozetazini, nan pwosè kote 4 mesye yo akize yo t ap jije. Nan lannuit, lè ke atak la li te fèt la. Non sèlman sa tou, li di yo tire sou li an premye. Epi apre sa, li te fè kòmsi li mouri lè yo te tire sou mari li. Daprè li, tout atak la te dire anviwon 45 minit. E pandan tout kout bal sa yo t ap chante, Jovenel Moïse te rele 4 kretyen vivan. Li rele Dimitri, li rele Lagel, li rele Léon Charles, epi l rele Paraison. E m ap gade yon dokiman ki pibliye, kote ke sivil t ap mande pou ke Paraison sekirize anlè kay prezidan an. Depi nan lane 2017. Sa k fè l pa t sekirize? E dwòl de koyensidans, se menm Paraison sa ki pral sove madan prezidan. Lè prezidan t ap rele a kote nou te ye, poukisa nou pa t janm rive? Te gen blokis? M pa kwè nan lè sa te gen blokis. Sa k te ret kanpe nan wout. Aprè prezidan fin mouri, Léon Charles ap eksplike Dimitri Herard te pote telefòn ba li pou l kominike, l di l p ap pale. Ou ka pa raple w seyans sa a? Aux environs de 1 è 15, aux environs, paske m pa gen telefòn nan men m, se sa m di devan jij yo, 1 è 15, 1 è 30, le président m'appelle. Li di m, DG, mwen tande anpil rafal nan zòn lakay mwen, e mwen bezwen bakòp. M di, prezidan, kisa w fè? Kiyès ou rele? Prezidan di, mwen rele Laguerre Civil, ki se kowòdonatè de inite sekirite Palè Nasyonal la, m pa jwenn li. M rele Dimitri Herard, ki se responsab de l'USGPN, l'Unité de Sécurité du Palais National, mwen pa jwenn li. Mwen di, prezidan, m ap vini. Antretan, imajine, ant 1 è 30, 1 è 35, lè tout moun, mwen te nan baz avèk tout kòmandan m, se vre, men pou mobilize polisye ki te fò kanpe nan machin, e pou rele lòt twoup, mobilize DDO, e SWAT team, li pran m yon ti tan pou m fè sa. Antretan, Paraison ki t ap dirije, lenspektè jeneral Paraison, manm de mon cabinet, ki t ap dirije operasyon Tòsèl lan, rantre nan baz. Alò, m te an distans devan direksyon jeneral la, li menm li te nan kote, nan espas pi gran. M deplase m al jwenn Palè. Men, antretan, avan m al jwenn Paraison, mwen rele prezidan yon dezyèm fwa. M pa jwenn prezidan. M ap di w lespas 10, 5, 10 minit ant de, ant premye apèl la. Epi m di Paraison, mwen resevwa yon apèl prezidan an, gen danje, m rele l, m pa jwenn li. Ale piske ou menm, Paraison di m, prezidan rele m tou. Men, m te rantre nan baz pou m pran yon machin blende. M di Paraison, degaje w, ale rapid, paske Paraison se yon òm de konfyans, li trè operasyonèl, trè dinamik. Mwen di Paraison, monte. Paraison vire machin li, l ale avèk ekip li. Yon sèl machin. Paske, epi antretan, mwen menm, m ap mobilize ekip mwen, bakòp pa m, bakòp dcpj, bakòp dcpa, lòt bakòp ki te disponib, pandan m ap rele DDO, m ap rele SWAT pou n ka deplase. Et je me suis déplacé avec mon cortège du haut commandement. Mwen fè wout pou m fè a. Epi, lè, antretan, pandan m ap pase, m pase sou wout ayewopò, Dèlma 31, epi pandan m nan zòn sa pi devan, Paraison rele m. Li di m, DG, mwen rive Mò Pèlren 1, nan zòn sa a, gen de moun ki brake sou mwen, mwen wè de polisye USGPN, le responsable de l'USGPN di m, kòmandan, ou pa bezwen avanse paske m kwè se DIE k ap opere. Mwen di, Paraison, sa w ap di m la a? Mwen di w yon prezidan menase, li rele m, li rele w tou, ki afè de DIE? Mwen di, si DIE t ap fè yon operasyon a lè sa a, mwen t ap konnen. M di, degaje w, monte! Antretan, m ap pwogrese. Lè m rive yon ti kras pi devan, lè sa a m gentan sou wout frè, m ap monte. Paraison rele m ankò. Paraison di, kòmandan m fè yon jan m rive, m deplase, mwen nan zòn, m pase pa dèyè, men m wè bandi yo, men m wè de moun k ap desann, m wè de yo k ap desann pou y al Petyonvil. Antretan, m gentan rive Petyonvil. Donk, m ap fè baraj. Kanpe, epi lè Paraison rive, twazyèm apèl Paraison, katriyèm apèl, je dirais. Paraison rele m, DG, mwen rive kay prezidan an, nou pèdi prezidan an. Prezidan an mouri. M di Paraison, se vre? Mwen verifye. M di, kote premyè dam nan? Premyè dam nan blese. Li pa bon. M di, pase m premyè dam nan. M di, premyè, nou regrèt sa k rive a. N ap pran dispozisyon ak Paraison pou n mennen w kote pou al pran swen. Paske li te blese, m pa t konn anplè blese a. M di Paraison, san m pa mande kote l prale, a sa diskresyon, Paraison òganize kòtèj la pou l desann avè l, pou l al pran premye swen, paske li te blese grav. Antretan, lesansyèl, piske m gentan gen enfòmasyon an, mwen reyini tout nèg, mwen di tout kòmandman lè sa, SWAT gentan rive avèk yon blende, mwen gentan rantre e mobilize tout polisye ki te nan komisarya Petyonvil, tout ranfò ki te ka vini, vini. Men, fò di antretan, pandan m sou wout lan, aprè dezyèm apèl prezidan an, m rele Lagèl. M pa jwenn Lagèl. Alò, le coordonnateur. Mwen rele Dimitri. Mwen pa jwenn Dimitri. Epi m di, mesye, se pandan m sou espas la, m di, mesye, n ap bare. Alò, m di, nou bare bò Kinam nan, epi lòt kote, e Tèt Dlo, tout kote nèg yo te ka desann, paske lesansyèl kounye a se kenbe nèg yo. Antretan, pandan m chita, pandan nou kanpe sou plas Senpyè la, n ap fè baraj la, mesye yo, fò m ba w tout aspè kesyon an, li enpòtan. Mwen, le chef des opérations de l'USGPN pote yon telefòn ban mwen. Li di m, DG, mesye yo vle pale avèk ou paske yo gen 2 polisye nan men yo. M di, ki mesye? M di, mesye, sa k enpòtan pou kounye a, se fè baraj la, bandi yo p ap kite zòn nan, m pa pale avèk lòt moun. Kèlke minit aprè, Dimitri Hérard, le commissaire municipal, Dimitri Hérard, pote yon telefòn, yon ti telefòn piti, m sonje, yon ti telefòn ede m peze, jan l di l lan, jan l rele l lan. Li di m, DG, m bezwen, mwen gen 2 polisye ki nan men nèg yo, mesye yo bezwen pale avè w. M di, kòmandan, fè respè w. M ap jere yon sitiyasyon, m p ap pale a bandi toutotan ke m pa konn sa k ap pase la, mesye yo p ap pase la. Misye ensiste, m pa okipe l. Antretan, piske te gen yon enfòmasyon ke le commissaire de l'USGPN, Dimitri Hérard, di pa rezon ke se di ye pa avanse, m kòmanse gen dout. Epi lè Dimitri poze, epi m fè retrè anndan plas Sen Pyè lan, epi m di misye ranfòse baraj la. Antretan, mesye asayan yo rive pi wo Kinam. Te gen yon kamyon ponpye k ap monte, m pa konn si meri. Epi, nèg yo ap monte Kinam, yo wè espas la, yo wè baraj la. Epi, sou mikwofòn gen nèg ki di, Diye, diye, fè bak, fè bak. Epi mwen fò m di mesye, pa gen nèg k ap deplase. Nou kanpe. Epi yo remonte. E se la, antretan, m vin resevwa apèl premye minis lan pou yon konsèy, yon CSPN an ijans. Mwen remèt DCP a chaj, epi m desann m al nan CSPN nan. Donk, pou m konkli aspè sa a, antanke direktè jeneral, Le fèt ke prezidan asasine sou mwen, se yon dosye m ap toujou gen kesyon pou m reponn ladan l paske li fèt sou kòmandman m, m gen responsablite pa m. Men de la a dire ke m te pouryanis, ke m te nonchalan, m pa t fè anyen, la m estime ke se mansonj li ye. Paske parezon, menm si parezon ta di, e l pa ka di l, ke m pa t ba l enstriksyon, Paraison est membre de mon cabinet particulier. Paraison a été en mission, se pa nan telefòn non m ba l enstriksyon an. On s'est rencontré sur la cour de la direction générale. Donk, se on manm de kabinè m ke m bay enstriksyon ki pou al sekouri prezidan pandan ke m ap mobilize a 1 è di maten, ant 1 è 2 è, pou m mobilize tout moun. E m ap di l, e m ap di sa, Pou tout moun konnen. M fè tout sa m kapab. E pou nou avanse, pou sila ki di non Martelly pa t site. Martine Moïse admèt gouvènman ayisyen an ap mennen ankèt sou li. E yo menm fè konnen se li menm ki ta touye mari l, oubyen l ta konplis nan lanmò a. Men li di, moun ki enplike nan asasina a, jounen jodi a se yo menm k ap dirije peyi a. Y ap fè divèsyon, y ap detounen atansyon moun. Toujou nan temwanyaj li, li akize kèk moun ki enpòtan. Martine Moïse akize ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Li di, se ekip sekirite li ki te toujou an chaj. Se moun Joseph Michel Martelly kontwole ki t ap sekirize Jovenel Moïse. Si te gen anviwon 30 a 50 ajan, jou swa youn pa t la, kote yo te ye, tout te jwenn kòb. Li di, ansyen premye minis Ariel Henry, li te depoze yon plent ofisyèl kont li pou asasina a. Misye enplike. Epi l ale pi lwen pou l di, gen yon seri de biznismann avèk oligak ayisyen, moun sila yo ki te gen kontra, kontra sa yo anile, moun sa yo tou, yo ta gen enplikasyon yo. E mes chers frères et sœurs, avoka defans yo te poze li kesyon sou diferans ki genyen ant sa li di nan tribinal la ak sa li te di ajan FBI yo nan jou ak kèk semèn apre atak la. E 4 akize yo nan pwosè a, yo akize kòm moun ki te planifye asasina prezidan. E pwosè a t ap kontinye. Konprann byen. Donk, genyen de kretyen vivan ki di w tou, a wi, gade pou wè la! Martine Moïse site non Martelly ak Ariel. Rezo a frèt kou nen chen wi. Si se te non Don Kato l te site patati patata etc. Rezo a ta pran dife men atan sa vle di yo pa ladan? Of course yo ladan. E si yo pat ladan, m pa kwè jounen jodi a ta pral fon sèl nan pouvwa ansanm avèk phtk, se yo tout ki met ansanm yo touye Jovenel. Yo tout nèt. John Joel Joseph phtk l te ye, men l kondane pou l pase tout rès vi l la. Dimitri Vorbe yo mete yon kote a. Rodolphe Jaar ki kondane. Hum? Pastè Christian Emmanuel Sanon ou te wè tout kote kap frit ansanm ak yo. Pastè Christian Emmanuel Sanon chita ak Lavalas, li chita avèk Inite, Verite, Lespwa, li chita ansanm avèk legliz, li chita ansanm avèk yon pakèt moun nan sektè prive, e non sèlman sa tou, li chita ansanm avèk phtk. Yo antann yo, yo livre Jovenel Moïse. Se kòm si lè ap di w, si se te André Michel li pa ladan. Si se te Don Kato, se Don Kato an premye wi ki te vini pou eksplike nou kesyon DEA pral debake nan peyi Dayiti. Of course yo ladan. A wi, si se te Moïse Jean Charles, yo pa ladan. Yo tout nèt ladan. E si yo tout pat antann yo sou sa, jodi a yo pa tap ansanm, yo se pa yon peyi. Si yo tout pat nan touye a, yo pa tap rantre nan pouvwa ansanm avèk phtk jamè. Yo tap di, oh, moun fin touye yon prezidan kounye a bezwen touye nou. Yo tap chèche tras yon egzanp sou Joseph Michel Martelly. Men èske w wè sa fèt? Non, sa pa fèt. Donk kounye a la, pou kretyen vivan kap detounen atansyon moun yo, fèt atansyon. Humm. Yo ladan, e yo antann yo ansanm avèk Martelly, ann pran egzanp byen senp. Lopozisyon ki tap batay kont Jovenel Moïse la, kisa yo tap fè? Yo t ap mache di popilasyon an, gouvènman sa kòwonpi, gouvènman sa pa ka dirije, Jovenel Moïse s on vakabon, Jovenel Moïse s on kòriptè, kòripsyon, yo ba li tout kalite non. Jovenel Moïse se prezidan ki pi dekriye, yon prezidan enpopilè. Wi, n ap retire Jovenel Moïse, n ap mete yon gouvèneman tranzisyon, n ap fini ansanm avèk kòripsyon, ap gen sekirite sou tout fòm, ap gen pwosè masak Lasalin, ap gen pwosè Petwo Karibe, ap gen pwosè sou asasina Mèt Dòval. Jovenel Moïse pral gen 5 an depi l asasine. Èske youn nan moun sa yo ki la a, de tranzisyon an tranzisyon ap travèse a, on jou yo janm leve ti dwèt yo pou sa yo te konn fè moun yo soti manifeste a, yo di ok, fòk pwosè a fèt. Si Jovenel Moïse asasine nan kondisyon sa a, pa vin pran pòz nou kondane asasina, manti se nou k touye l, nou tout ansanm ki touye l. Si se sèlman phtk ki te fè l, nou t ap met grenn, nou t ap met phtk deyò. Phtk pa t ap nan pouvwa ansanm ak nou. Non l pa ta pral ladan paske l konnen nou t ap ba li bout teren men non sa k pase se antre nou nou fè l. Jovenel Moïse mouri nou wè nou tout ki t ap manifeste nan lari a ap defile pral jwenn Ariel Henry e kiyès ki met Ariel Henry se menm Joseph Michel Martelly a ankò. Se pou montre pa t janm gen opozisyon, pa t janm gen kesyon rayi phtk vre, manti. Sa se sa yo foure nan tèt ou popilasyon an. Sa se sa yo fè w konprann men antre yo se pa sa. E mwen menm depi lontan m ap di w sa, lè w wè 2 politisyen phtk lavalas nan lari a ap goumen, po ki po, leswa veye ki kote yo pral wè gòg la ansanm nan gwo otèl, nan gwo bar, nan gwo disko nan Petyonvil. Se koken yo ye. Sou Preval, lè sa m ti moun piti, s on bagay ke m viv, 2 nèg jiska prezan yo nan klas politik la. Youn pa vle wè lòt. Opoze a sa, oh oh, leswa, yo ansanm avèk Preval nan otèl Petyonvil y ap bwè kleren. Y ap bwè kleren ansanm epi demen maten nan radyo, youn ap kout bra sou lòt. E m pa konn si w wè sa, se ke e manb pati politik pitit Desalin yo, yo ap demisyone an blòk. Yo ap kite pati politik la an blòk. Pa bliye, mwen m te toujou di nou sa, Moïse Jean Charles pa bezwen prezidan. Li vle rete yon etènèl kandida, epi pou l ap fè lajan l. Li nan pouvwa l nan opozisyon. E, jan bagay la vin ye pou li jounen jodi a, pase Alix Didier Fils-Aimé li menm, li klè sou sa, w ap afiche w kareman. E nan peryòd CPT a, misye te oblije afiche l. E la l bezwen fè menm jwèt la, pandan m gen ministè, pandan ke m gen kòb m ap resevwa chak semèn m ap pase pran anvlòp jòn, Men, m pa vle afiche m ke m nan bagay la. E Alix menm di se swa w afiche w oubyen w pa ladan. Donk, lè ke Mòy ta pral sanble jounen jodi a pral kanpe bon jan anfas pou fè opozisyon an, pa gen moun ki ret sou li, pa gen moun ki ret avè l, tout gwo grenn, tout gwo bra yo, yo gen tan vire do yo ale paske yo tout vin dekouvri misye se youn nan moun ki pi blofè nan klas politik la. Mwen m toujou di w sa se moun ki gen yon ti chouchoun ansanm avèk yon ti loulout an menm tan l gon ti ke. Tèlman sa koken. Tout ou tande l ap ranmase lajan nan divès ministè, li pa janm gen kay, li pa janm gen machin, li toujou ap mande woulib. Tèlman l koken. Donk kounye a la lè tout patizan li yo vin wè, pa bliye te gen anpil moun ki te kwè nan li. Lè patizan li yo vin wè se konsa misye fonksyone. Kounye a la, tout vin ap vire do kite l. E se nan moman sa a, li ta pral parèt kòm bon opozisyon pase Alix di fòk ou afiche w. Li vle kandida, li vle nan pouvwa, li vle opozisyon. Ak yon sèl objektif, fè lajan. E kantite enèji nèg la pral depanse nan kesyon fè kanpay, kantite lajan, etc. Si l just rete nan ti tranzi l ap pi bon pou li. Si l rete nan lari a, toujou opozan, l ap pi bon pou li, li p ap janm travay, l ap pase vi l, l ap batay, l ap pase vi l sou beton an, li pa janm gen 3 jou pou l chita pou l reflechi on vrè plan. Chita vann moun on diskou de goch, mache bay moun manti, ebyen, jounen jodi a, se ke tout patizan l yo vin wè anba l, yo ap demisyone an blòk, yo ap vire kite misye. E Alix menm tou ba li limit li, li di se afiche pou afiche w, e afiche a pa tèlman fin twò bon pou mwen, paske se pandan li anndan an menm tan l deyò pou l ap blofe moun epi pou l ap fè kòb. Donk Alix di misye se ke farin nan pa vini nan menm sak. Donk, mes chers frères et sœurs bien-aimés, fò konprann ki sak sistèm nan. E se pa pou san rezon, menm senatè sila, n ap retounen sou dosye sa nan jou pase yo, li te di Jovenel Moïse konsa, An mwen menm papa m ta mouri epi se konsa m ta ye, m t ap sesi, m t ap sela. Zam pou l te pran? Pou l te vin fè kisa? E men jounen jodi a, menm senatè a tounen pou l di w, madanm nan ap bay manti l fou. Fò w ta mete l nan sant pase lè w fin viv yon bagay konsa, ou fou men. Nou se TPHTK, se nou menm m ta wè ki sipoze devan lè ou tande e desizyon pral pran gon seri de moun ki te soti aletranje vin rantre kay prezidan. Se nou menm m ta sipoze wè devan lè klan PHTK, lè gwo zouzoun nan PHTK devan nan tribinal la pou vin sipòte madanm nan paske nou konnen chòk sa tèt li ka pati. Men nou youn pa kanpe avè l. M pa wè nou youn non. M pa wè nou youn pa kanpe. Nou youn pa kanpe. A wi, mwen papa m ta mwen wi se sa m ta fè. A sispann ranse, ki sa l ta pral fè? Bon si papa ki te gen tout sekirite sa epi l mouri nan kondisyon sa, li menm li pral pote boure konsa, ki sa n te vle l fè la? Ki sa Jovenel te sipoze fè? Ki sa ok, nan nou nou wè si papa nou te mouri se pa konsa nou ta fè. Kòman nou ta fè l? Manti. Manti non. Pandan y ap di w si se te mwen menm m t ap sesi m t ap sela, mande yo ki sipò yo pote. Zewo bare. Pandan lòt la ap di w wi, se yon moun pran chòk konsa, a tèt li pa fin dwat l ap bay manti, e ou fè yo ta jwenn yon sant pou yo mete madanm nan. Imedyatman l site non Joseph Michel Martelly yo te gentan wè l fou, li fou kounya a. Li fou! Martine gentan fou, poko janm sezi konsa. Jovenel Moïse pral kouri sou 5 an depi yo asasine l, Martine pat janm fou. Imedyatman l site non Martelly l fou. Gadon koze Bondye. Li fou. Se nan sant pou yo mete l, tèt li pa bon. Men si nou konnen aprè l fin viv yon bagay konsa, Jovenel se nan menm pati politik li te sot ansanm avè nou. Hum?